Jounen jodi a m konprann Ayisyen. Pase Zafèm pou bòykotaj Zafèm sibi pou wè Zafèm rete vivan. Djo dwèt file ankò, menm bagay la, paske nèg yo te di w djo dwèt file, pa t mete vès, paske konpa fòk ou met vès. Djo dwèt file vini l fè tout bagay sa, l entènasyonalize e konpa. Li pa nan bagay vès. Ou gade konpa pil moun etranje. Ou konprann ap chante konpa. Men jounen jodi a la w ap gade yon seri de egri. Kòb petwo karibe a te nan men yo l fini jodi jodi a ou wè ki atak y ap fè. Pase Joe dwèt file, Zafèm, gen e Wendy. Nèg sa yo pa itilize medya tradisyonèl sa yo si w pa nan yo kòm si w pa ka fè sa k bon an. Nèg yo pa fè l, ou pa wè kisa yo fè? Yo fè siksè san medya sa yo. Jounen jodi a, ou pa wè ki kote Fabrice Rouzier ale? Se nan medya sa yo ki t ap kouri, ki t ap di Djo pa mete vès, ki t ap di Zafèm pa bay medya enpòtans, ki t ap di Wendy pa bay medya enpòtans, e nèg yo fè tout siksè sa a ke yo fè a. Anben, Joe dwèt file, se menm bagay la paske m t ap tande nan menm emisyon sa yo gen youn nan nèg yo t ap di, a misye pa mete vès, konpa fò mete vès. E misye pran tout prim sa yo avèk konpa. M panse ke jounen jodi a olye nèg yo t ap chèche detwi sa misye fè, m panse nèg yo ta dwe felisite l paske l pran konpa, li pran konpa anba tab, konpa ki t ap jwe devan 200 moun, li vin mete l devan piblik sa.